Spesyalman. Sa kay tout moun, monchè, mete w alèz. Yes. M ap adrese m avèk rèn nan. Felisitasyon, Ariana. Sajès ou. Mwen oblije kopye sou sajès ou pou m wè si ma reyisi lavi m. Waw. Mwen oblije. Sa vle di anpil pawòl wi. Mwen oblije ap bat pou m ap pran yon ti kal nan imilite w pou m wè si ma fè wout ak lavi m. E m oblije pran yon ti kal nan fwa w pou m wè si ma pi prè Bondye. Aww mezanmi. Mwen apresye w anpil Queen sèl favè map mande w wè si w te ka abòne avèm m tap rele anmwey wi si w abòne avèm anmwey mèsi anpil Ariana se yon rèn ki abòne avèm se sak fè m gen anpil emosyon konsa mèsi anpil. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Pa bliye nan nenpòt sa wap fè, toujou di pitit Bondye pa konn pèdi batay. Ou pap pèdi batay la. Sa se slogan pou ane 2026 la. Mèsi. Oh yes. Bon bagay Simba, bon bagay. Mezanmi e moun ki vle moute yo, men kijan nan ka moute paske demand lan full, gadi edem pou mwen silvouplè. Moun ki vle moute yo gade kiyès ki gen pi piti pwen pa egzanp la ban mwen kiyès kot sa non ou pral pale ok si wap voye yon kado voye yon ti kado sou sa pa konprann epi la li menm li pa anpil pwen pwen nap ka ale nan top li a nap ka pran moun Miss B ou vle moute kiyès ki vle moute doktè doktè Omi voye yon ti kado pou nou ka wè w ok nou gen avè nou coach Sanon frè m pale a moun yo. Oh m pale anpil freo nap salye w e nap salye tout moun ki sou live la but spesyalman Queen nou Jacques Melienne nèg Jakmèl nan salye Ariana so mwen vrèman fyè de ou e m felisite ou paske travay sa ke wap fè a gon eko. Yeah yeah. Mèt pale, mèt pale, fèmen mikwo a. Ok. Travay sa ke ou sot fè la e travay sa ke wap kontinye fè a, se pa pou ou senpleman ke l ye. E m panse ke ou se yon modèl pou jenès ayisyèn nan. E mwen se yon fyète ke l ye pou mwen a chak fwa ke mwen yon jèn fi a. Li pèse, men se pa griyen l ki deyò. Sa se yon fyète ke l ye. E si gen yon moun ki t ap chwazi kòm egzanp, m panse ou se yon modèl ke w ye. So rete moun ke w ye a, e coach Sanon dèyè w rèd rèd, e m panse ke tout kominote a, e m panse tout kominote a, yo prè pou yo sipòte w. E nou bezwen plis lòt moun, plis Ariana. E gen yon pakèt lòt Ariana ki ap grandi. E sa w fè a la, pral dekouvri lòt Ariana yo. Rete moun ou ye a, se sèlman sa m te pataje avèk ou. Rete pozitiv, pa kite enèji negatif rive sou ou, se vre li kapab moun ka toujou pale, men jis rete pozitif. Paske Bondye gen gran plan pou ou. Mèsi anpil coach mèsi. Bon bagay, bon bagay. Miss Bichou ap moute, si gen yon lòt moun kap ki konn sipòte Ariana, donatè oubyen tou bakòp, moun ki te kanpe dèyè Ariana epòk pandan konkou an. So, voye yon ti kado oubyen voye ti flè m ka wè w. Ok, nou mèt. Ou fin pale coach Sanon? Wi wi, nou pa nou pa plis ke sa. Ok, bon bagay frè pam. Ok. Kiyès kap pale ankò? Nou gen avèk nou la e Watson G, nou gen nou Doktè Solange. Kiyès kap pale avan? Watson G ou la? Yon slogan ki di banm pale, banm pale, banm pale, banm pale. Ariana kòman w ye? Anfòm atis mwen e ou menm? Ah m anfòm menm si fè dlo sot nan je m lòtrejou. Ou se premye moun ki fè sa wi, yon moun ki pap chante ak dyalòg li sèlman strateji l epi l fè dlo sot nan je m. M gad sa gran. M ap di w kenbe la pa lage. M avè w. Sa fè m plezi mèsi anpil. Sa vrèman touche m ke ou monte nan live lan. Mèsi, mèsi pou sipò w. M konprann sa m pa rete non paske m gon bagay map jere la. Ok pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm mèsi anpil. Dakò. Bon bagay frè m, bon bagay, bon bagay frè m. Miss B m pa wè w non Miss B. Ok, e nou gen avèk nou la prezidan Makito. Nou gen avan tou nou gen Doktè Solange ki la lontan. Se Doktè Solange e pale avèk Ariana. E konsa nou fè l guys, chak moun ki fin di yon pawòl, n ap ba lòt moun plas lan. Doktè Solange kòman w ye? Bonswa bonswa tout le monde bonswa ma fille. Bonswa. Ok mwen moute la se paske mwen vle fè Ariana yon òf kòm mwen te pale sa ansanm avèk Ariana deja e mwen ankouraje tout moun ki vle bay Ariana yon bagay ok se ba li l paske li merite l ok so mwen menm m gentan pale avèk Ariana dirèk deja so map ankouraje tout moun ki wè sa kap fèt la tout moun ki renmen kouraj yon jèn fi ok map ankouraje sa nenpòt sa w genyen an depi w ofri li lap bon ok mwen menm mwen chwazi pran kontak dirèk avèk Ariana. Epi pou jwenn sa map ba li a. Mwen te gentan di Ariana lèm ba yon moun yon bagay mwen pa vle kòmsi lòt moun konnen ok kòm mwen dil la silvouplè Ariana janm diw la pa bay montan map ba ou a ok merci epi mwen vle mwen vle rete la paske m bezwen abòne toujou merci. Dakò merci beaucoup docteur merci. Merci chérie bye bye. Ok guys so m pa konnen si gen lòt moun la ki te vle di yon pawòl e moun ki sou live lan nou gen avèk nou Gardy nou gen avèk nou Bèl Vokal nou gen avèk nou Doktè Omi nou gen avèk nou Makito prezidan peyi a e nou gen avèk nou Miss B e avan nou kontinye m ap di sa klè e mwen menm mwen pa antre nan lojik moun pa byen avè moun non byen blan si w la ou ka moute. Doktè Solange la nou ka moute sou menm ekran pa fòm dil la jan li ye pa gen kesyon moun pa la moun pa ka moute chak moun la guys nou ka moute platfòm la e pou tout moun li ye pa gen pwoblèm nap ret kite doktè Solange la nèt epi nap pran biyè blan sil vle moute lòt moun ki vle moute nap moute ok guys nou gen avèk nou doktè Romy nou gen avèk nou prezidan Makito nou gen avèk nou Miss B Wi frèm. Ok kiyès kap pale guys? Yes Gardy ou vle ke nou kòmanse avan? Yeah. Mwen non m gon bagay pou m pral di avan but gen yon yon bagay nou te konn prezante avèk Ariana donk m te vle ke sa vini de mwen menm e Gardy avèk bèl vokal donk se sa fè ke m te vle ke ou pran pou sa. Yeah yeah mwen pale. Gardy ou prè? Yeah m anfòm wi, m la wi. Enben ok, ou mèt kòmanse pale. Ok, Ayoyo kòman w ye cheri? M anfòm gras a Dye e ou menm? M anfòm gras a Dye e m ap di w mèsi. M ap di w mèsi pou tout sa w fè pou nou e pou jan ou leve drapo nou wo nan moman la li pa lòt e pa pou moman sèlman m panse se yon bagay k ap rete la e pou jiska letènite paske non w ekri nan listwa si w pa t konn sa non w ekri nan listwa Dayiti e kisa l ye nou se yon gwoup e ki t ap goumen lannwit kou lajounen pou n te ede peyi nou pou n te ede Ariana espesyalman tou. Malgre anpil bwa kale ou konn kòman bagay yo ye, mwen menm m te di batay m ap mennen an m gentan konn plan batay lan m pa gen pou m lache. Si m te gen lajan gen bagay m pa t ap menm rantre ladan yo. Pliske m pa gen m di si m ka fè ide m travay se fason sa pou m ede w, se fason sa pou bèl vokal ede w, Doktè Romy ansanm avèk e lòt moun yo ede w. Pa gen rezon pou n pa fè l. Anvan m kòmanse pou m di, anvan m fini pou m di sa m pral di a, m vle w fè yon grenn bagay pou mwen. Malgre m konnen w fè l anpil fwa, jis di mèsi avèk chak grenn moun ki te kontribiye ansanm avèk ekip nou an pou te ede w. M vle sa sòti nan bouch ou. Ok. Mèsi ak chak grenn moun ki te kontribiye nan ekip Gardy an, ekip Doktè lan pou yo te ede m, ke se swa nan vòt, ke se swa nan kado, mèsi anpil. M pa gen mo pou m di nou mèsi e m p ap janm sispann di nou mèsi. Ok, e m pa konnen, nou gen yon lòt bagay nou pral di ankò. M pa konnen si Bèl Vokal t ap di yon bagay e si Doktè Romy t ap di yon bagay avan m di dènye mo m gen pou m di ansanm avè w la. Ok, an Bèl Vokal w ap pale avan oubyen? Ok, e lòt bagay avan menm ke nou prezante Ariou sa ke nou gen pou nou prezante la, donk e avan tou fò m di w ke Ariou fò w konnen ke nou vrèman fyè de ou e sa pa t koute nou anyen pou nou te mete tout efò nou deyò pou nou te fè tout sa nou te fè pou ou, paske nou renmen w anpil, nou fyè de ou e ou se fyète peyi a, ou se fyète nasyon nou an, donk se sa fè ke tout sa nou fè l, nou fè l avèk tout devouman e nou p ap janm kanpe pou jis kounye a nou kontinye ap travay e se nan menm optik sa ke nou ap prepare pou retou ou menm an Ayiti. E donk nou gen de demach ke nou t ap antreprann jiska prezan e di fè ke antre w ap antre disi nan wikenn nan, donk nou gen de demach nou t ap antreprann ansanm avèk lè diferan enstans e pou asire ke lè w vini donk ou jwenn peyi a an de bòn fòm, pwòp, etsetera, etsetera. E donk lè ke ou rantre sitou Okap Ayisyen kote ke ou pral antre a, donk nou gen demach n ap antreprann e sitou ansanm avèk meri a e pou ka asire nou ke vil la pwòp, e sibvansyone pou nou ka ede meri a donk nan resevwa Okap Ayisyen. Jiska prezan nou te gen yon kantite fon ke nou resevwa e n ap kontinye resevwa toujou. Prè nou resevwa jiska pou le moman aktyèl 6479 dola 88 e nou gen yon kantite de fon ke nou konte resevwa. E nou te gen de demach ke nou te fè oprè de lameri, kote ke nou te pale avèk majistra a, donk pou nou te konn kijan pou nou te ka fè sa, donk pou nou fè yo rejwenn fon ke yo bezwen. E osito, donk, mè, majistra a, nou pral rele l pou nou pale avè l, pou l ka ban nou de detay e de diskisyon nou te gen ansanm avè l, etsetera, e tout sa ke nou gen pou nou fè. Donk, mè la, se Patrick Almonord, donk nou pral rele l epi nou pral mete l sou liy nan pou nou ka kontinye e demach ke nou di a. Ok, yon segond. Mèsi. Oh non, sa se Gadi. My best, Dora, mèsi cheri. Ok guys, e. Bèl vokal. M panse ke pandan Doktè Romy ap konfime kèk bagay ou ka tou pran espas sa pou pale paske ou konnen. E menm swiv yo. Ok, ok. Si majistra pral pale. N ap tann li, n ap tann li. Avan, avan tou. Wi, alo? Yeah. Ann tann. Wi, majistra, nou ka tande? E, ou la, nou tande mi, di yon mo pou mwen si nou tande w. Nou ka tande l? Wi, alo, wi, Majistra Almono, ou sou Pale Anpil Show, ansanm avèk anpil moun ki sou panèl la, y enkli rèn nou an, Ariana. E donk, nou jis vle fè swivi pa rapò a konvèsasyon ke nou te genyen, kote ke nou te gen pou nou te ede nan sa ki gen pou wè ansanm avèk preparasyon veni Ariana a e netwayaj vil la e tou sa. E kounye a la nou te jis vle kòmsi ke nou te mete pèp la okouran de konvèsasyon an, de sa pou nou pral fè, e an tèm de lojistik, kòman preparasyon veni Ariana ap ye e nan vil Okap la. E donk èske ou pa, pa egzanp, ka ban nou ti detay an tèm de lojistik, an tèm de sekirite, etsetera, kisa ke pa egzanp nòmalman, osito ke tout.